M p ap padone moun ankò. M pa gen espas pou moun ankò. M pa gen aksè ak moun ankò. Moun pa gen aksè avèk mwen ankò. Ret nan wòl ou, m ap ret nan wòl mwen. Ok? Ok? M pa kyè de bagay sa yo. Mwen pa gen opinyon. Bagay moun pa enterese m. Whatever sa k ap fèt la pa gade m. Mwen pa nan nivo sa ankò. I said no. Ba. Ba, go your way, I go my way. Ba, boo, ba. Ou wè m on kote w t ap joure m sou entènèt la, pa pwoche m. Nou pa nan nivo sa ankò. Nou pa la ankò. Nou pa la ankò. M pa nan kaka ak moun ankò. M pa nan nivo sa ankò. M pa nan stad sa ankò. Nan padone moun, padone moun, padone moun, yo pa t konprann mouvman an. Fò m te chita, timoun. M soufri anpil, m pase mizè anpil, m pran imilyasyon anpil. Ou wè m on kote w t ap denigre m sur les réseaux sociaux, pa pwoche m. Paske anpil moun se ògèy ki achte siksè nou nan men nou. Keep the same energy. Menm enèji w gen sou Facebook la, lè w wè m nan lari kenbe menm enèji an. Kenbe menm enèji an. Ok? Kenbe menm enèji an. Lè w wè m pa gen pwoblèm avè w, ou wè m, wi ou wè m. Ou ka nan bal ou nan bal lan tou. Ou wè m. Sa se opinyon m sa. M pa gen opinyon, pa atann opinyon de mwen, pa atann post de mwen, pa atann m pral fè yon mesaj pase, pa atann m pral defann moun, m pa fè bagay sa yo ankò. Ok? M pa kè, m pa kè si w pran maji, m pa kè si w pran dwòg, m pa kè si w bwè twòp kleren, m pa kè, m pa kè sa k nan bounda w. I don't care what it is. M pa kè sa l ye.